Jodi a, m rankontre ak solitid mwen. Lè solitid vizite m, se kesyone l vin kesyone m lafwa m. Li sipèvize tout sa m pa genyen, li minimize m, li fòse m vizite mo yo te di m ki fè mwen mal yo. Li fè m anvi bliye ke moman sa m ap viv la a, mwen te konn priye pou li. Mwen mande Bondye chak lè espri sa vizite m pou li fè m raple de pase m. Rezon, si m sonje pase m, m a sonje ke jodi a pa pi mal ke sa. E si m fè Bondye plis konfyans, demen m pa ka pi mal. Si m mande Bondye yon bagay li poko ban m ni, se paske l ap fòme m pou lè mwen resevwa l, pou m pa bliye kiyès ki fè l. Ou menm k ap tann yon bagay nan men Bondye, pa dekouraje, pa lage. Wi, gen eprèv. Wi, bagay yo difisil. Men se eprèv yo ki pral fòme karaktè w nan Bondye. Se move pawòl moun di w yo ki pral bay Bondye boustè pou l vin delivre w. So lè w kouri bay vag la, sa vle di? Sa w vle di? Ki repons ou voye bay ènmi an? Ma chérie, pran kouraj. Wè mwen menm ki la, gen moun ki rele m epav paske m pa gon moun avè m anndan kay. Men m prefere sa ke m al fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, aprè pou m regrèt.